Mes chers amis, aswè a se yon plezi ankò pou kapab retwouve votre confrère Etienne k ap pouswiv avèk le livre d'Esther. E dènyè seri an ke nou te ap pale kote Esther t al plede oubyen al mande wa Xerxès favè pou le pèp jwif. E Esther nou te konsidere l kòm yon diplomat, ebyen li te envite, te pale avèk wa a pou te kapab envite Aman nan yon dine ke l te pwopoze e l te deja prepare pou fè pou Aman, e sa te reyalize. Men an sòtan Aman nan dine a, li pral pran yon desizyon, li pral pran yon desepsyon pou li menm nan men Madoche. E nou pral wè se rezon sa a ke Aman pral pran desizyon pou l kapab fè touye oubyen elimine Madoche. Nou te konsidere Estè ankò kòm yon fanm saj. Li te itilize tout taktik pou l te kapab konnen Aman pli byen e ki estrateji pou l itilize pou l kapab konvenk lewa pou l kab sove le pèp jwif. Menm jan kòm nou te di w, Aman te fè plan pou touye Madoche, men se aprè lè li soti lakay Estè, pandan Aman t ap soti an nan dine a, larèn Estè te fè pou li. E Aman te soti ak yon kè jwaye. Paske Aman, lè l rive, li te panse ke l t ap wè d'autres fonctionnaires ou de d'autres ministres alentour du roi te kapab prezan nan dine sa a. Men lè ke Aman rive, li wè l se senpleman le roi et sa femme Esther. Se yo twa ki t ap dine ansanm. Aman te santi li fyè anpil. Men à la porte du palais, voyant Mardochée, qui était le garde de la porte, ki pa menm fè okenn ega a Aman, ale wè pou l ta salye li. E se youn nan rezon ki fè Aman toujou genyen pwoblèm avèk Madoche antanke le premye minis. Mesye sa yo pa kapab wè èy pou èy. Paske daprè lalwa, depi yon moun li sou tèt ou, sitou le premye minis, itilize yon gwo pòs, lè w wè li, ou dwe salye li. Men kòm nou te deja di w, akoz la koutim jwiv, ebyen lè jwif pa ajenouye devan pèsòn moun. Ebyen, lè sa te rive, pandan ke Aman t ap soti nan fèt la, Aman te vrèman firye kont Madoche. Sa te domine l anpil, e tandiske lè l soti, l soti ak jwa, li soti avèk yon fyète pou l wè li menm sèl, e larèn envite l fè yon dine espesyal. E a la sòti de la pòt, lè l rankontre ak Madoche, li pèdi tout kè kontan sa a. Aman pa t aji mal, men nan vizaj li, li te fache. Li kontinye fè wout li pou l al lakay li. Pandan yon ti moman ke Aman te pase avèk le couple royal, la prezans e konpòtman e atitid de Madoche te wine tout kè kontan an nan kèlke segond. Sa fè Aman te antre lakay li avèk tristès. San pli tade, pandan Aman rive, li rele madanm li E li fè rele kèlke zanmi ki te alantou la. Yo te fè yon ti pale tètatèt apwopo de sa k te pase a. Aman rive, li kòmanse ap pale, se kòmsi se yon diskou ke li fè an prezans zanmi l yo, pou l ap pale de richès ke l genyen, des géants fils de valeur ke l genyen, e menm le roi Zèzè onore li en lui choisissant comme le premier ministre parmi toutes les provinces. Et de plus, pou l wè la première dame, la reine Esther, envite l a dine, e li konsidere Mardochée comme un petit voyou, comme ça, pou ensilte l e imilye l. Li fè konnen ke Mardochée ensilte li, pa senpleman pandan ke li soti nan dine a lakay Esther, men se a plizyè repriz Mardochée pa fè ka de li menm. Se poutèt sa, toutotan ke, sa se Aman k ap pale, Mardochée, le Juif responsable l'entrée du palais, sa p ap janm fè m plezi. E pa bliye tandiske larèn Esther te deja envite Aman ankò an demen, li pral prepare yon lòt dine pou mari a, e Aman se te premye moun ki te envite. Madanm li, Zérèch, reponn, li di, Konsa menm? E menm mesye yo, yo sezi pou sa ki te rive konfrè yo Aman an. Madanm nan pral fè yon pwopozisyon ke tout zanmi yo pral asèpte a li menm. Li di, si se konsa, pouki w pa fè kanpe yon poto de 25 mèt demen maten, w a mande wa a que Mardochée soit pendu. Lè sa a, ou va ale nan fèt ke Estè ap fè pou wa a avèk kè kontan, kòm retribisyon. E tout zanmi yo te reponn apre madanm nan, Se vre, se yon bèl ide. Paske yo panse ke pa gen anyen ke le minis Aman ta mande le wa Zèzè fè, l ap fè l kanbyenmenm. E kòm madanm nan te gentan fè plan an, se konsa yo fè yon poto de 25 mèt, yo mete nan lakou Aman, lakay li, pou kapab pann Madoche. E pi devan, n a va al wè kòman sa te pase. Dans la vie, nou bezwen anpil sajès. O pwennvi espirityèl, m kapab konprann Madoche aji fason ke l te dwe aji. Men quand il s'agit de pozisyon l o pwennvi sosyal, Kòm m te di deja, li te dwe salye Aman. E w ap pral wè devan, Aman pral pran plis imilyasyon. Menm kote ke l prepare pou fè pann Madoche a, enben se li menm k ap al kondwi tèt cheval Madoche. E nou pral wè nan leson an pou pi devan, lewa Zèzè pa t aji menm jan ak yon ansyen prezidan ke nou genyen, nou te genyen ann Ayiti. Mwen te timoun konn tande sa, le président Duvalier, lè ke li mennen, fè yon moun mennen yon ankèt e ou pote rapò ba li, li tou fizye w. Yo di, li di, la reconnaissance est une lâcheté. Ebyen, en le cas de Mardochée, sa k pral sove lavi Madoche, se paske lè Bigtan e Terèch te prepare pou yo te asasine lewa a, Assuérus, ebyen, Madoche te aprann sa, e tou de swit, li te fè wa a konn sa. Li te sove lavi wa a. Ebyen, se sa k pral sove Madoche. Lè Aman vini avèk plan sa a, premye bagay l pral mande, al tcheke nan achiv nou pou nou wè. Lè sa a, byen si, lewa Zèzè te genyen 12 an sou pouvwa a. Pou nou wè nan moman sa a, nan entèval sa yo, ki sa k te pase pou mwen menm. E se la a yo pral li, men kote Madoche te sove lavi yo. E se sa k apral fè Madoche pa ekstèmine e tou lè Jwif. Mwen menm avè w, toutotan ke nou kapab sove lavi yon lòt, fè l. M pa di n al fè tripotaj sou moun, men pafwa gon bagay ke w konnen, gon plan ke w konnen, yo pral fè, yon rad yo pral taye met sou yon moun. Ou gen dwa pa vini dirèk ak moun nan pou di l sa, men w ka pase pa yon fanmi. Oubyen ou gen dwa pa di sa dirèkteman, ou pase akote. Ou kapab sove lavi moun sa a. Li p ap janm bliye sa. Pafwa nou panse se lè w bay moun nan lajan, ou fè dibyen pou li. Ou kapab sovgade lavi yon moun. Senpleman w bay yon konsèy. A chak fwa mwen menm se youn ki renmen bay konsèy a jèn. E se sa k fè m toujou di Bondye mèsi, li poze men l sou timoun mwen yo. Paske Bondye wè m toujou gon sansiblite. M se yon moun ki an toujou mete de tan disponib pou m pataje levanjil a jèn. Sa nou wè m ap fè la, se pa jodi a ke m ap fè l. M gen anpil jèn, m kapab di, m konn bay konsèy, ba yo levanjil. E lè yo wè mwen, yo ban m zakoulada trè fò. Alò, si w panse ke ou pral fè m yon bagay mal, jèn sa yo ta konnen, menm si yo pa di m, y ap pase pa madanm. Menm si yo pa pase pa madanm, y ap pase pa pitit. Menm si yo pa pase pa pitit, y ap pase pa yon manm de fanmi ke yo konnen ki pwòch avè m. Pi devan, n a va wè kòman Aman, se li lavi l pral detwi. E pi devan, n a pran sa kòm yon konsèy, pafwa, nou konn ap prepare yon plan pou bèlmè nou, pafwa se manman nou k tonbe ladan l, pafwa se pitit nou. Pafwa se yon manm fanmi. Nou dwe fè de pridans, sitou nan tan ke n ap viv la, n ap viv chyen manje chyen. Youn pa vle wè lòt. Sispann an panse mal, sispann an panse a fè lòt du tort, akoz lajalouzi, akoz rankin. Mwen se youn nan moun ki toujou pridan. M pa pran pòz, kèlkeswa timoun, kèlkeswa sa w ye a, depi w ensilte m, ou fè m mal, m ret nan limit mwen. Men m pa janm vle nan kontak moun. Paske m konnen m se yon moun ki dirèk. Ou fè m mal, m ap di w frè entèl, sè entèl, men sa w fè m pa renmen. Ou gen dwa pa al pale avè m ankò, men m ap gen kouraj pou m di w sa. Se yon bèl istwa, le livre d'Esther. Mwen pa pale du livre d'Esther menm jan ak yon predikatè, yon pastè. Mwen fè balans. Ou wè m konsidere Esther kòm yon diplomat. Si Esther te gen sajès Madoche, tout Jwif yo t ap aneyanti. Malgre Madoche te priye, pou mwen menm, li te gen yon ti awogansite lakay li tou. Esther itilize lasajès, e se sa t fè le pèp jwif ki t ap viv an kaptivite a Babilòn te delivre. Mwen menm avè w, an nou pran ti konsyans. E m wè gen moun ki petèt ap pèdi lavi yo akoz yon pawòl ensiltan k soti nan bouch yo di yon lòt. Gen anpil moun ki pa konn Kris, e sa kapab koz detwi lavi yo. Men n ap mande moun sa yo, pran konsyans, nou pa t mete moun sou tè a. Tout moun ou wè k ap soufri, sitou nan moman aktyèl, espesyalman lèzemigran, sa touche kè m anpil antan yon emigran. Fason y ap aji alega de nou. Men pafwa gen anpil nan nou tou, nou bliye ki kote nou soti. Nou aji twop avèk awogansite. E se sa k koz Mardochée li gon kote lakay li ki te bon, men an menm tan tou pou mwen menm, mwen santi l te gon awogansite lakay li. Men piske Bondye, lè l avè w, l avè w nèt, enbyen atravè Estè, le pèp jwif te delivre. N ap rete la pou aswè a nan seri 6 lan, e seri 7 n a va wè kòman ke Aman te prepare pou te kapab detwi Madoche, e Aman pral pran plis ensiltasyon. Ou menm ki vle gade tout seri yo, ale sou YouTube, Ton Timo le Comédien TV Show, avec votre confrère Etienne. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, e pataje, n ap kontinye travay pou.